Wi. Bonjou tout dimoun. Parey zot konnen, nou sorti dan group website, sa ve dir tou kestyon kot pe ale, pe al kot nou group. Website pe ganny mete anler, fini. Pour premye kestyon, i pa les nou lafwa dan Zezi Kri perdi, pa kanmi nou lafwa, pa gat sa relasyon, sa bon relasyon avek Bondye, par ou bon konportman ou bon konsey pou ed lezot swiv e kontan Zezi, pou partaz sa lamour imans ki Bondye i annan pou nou. Pou dezyenm kestyon, A, par bann mouvman legliz, lekol i fer ou ganny dekouver e eksperyanse ki nou kapab viv lavolonte Bondye. B, move frekantasyon ou konsey e osi peer pressure, remark, kritik negatif par bann adilt lo fason sanze, koze ki diferan ek tradisyon, lakanmizri, mank formasyon solid pou bann zenn kontan e kontinyen dan legliz. Osi bann fleo ki pe afekte bann zenn tel ki drog, lalkol e bann move frekantasyon. Bonzour tou dimoun. Pou trwazyenm kestyon, nou ganny sante, zwe lenstriman mizikal. Nou konnen pa tou manmay ki akademikman i bon, so zot annan lezot talan, parey zot dir Sesel i annan talan. Sante, danse, worship, lir devan lasanble, anim bann teat, bann pti show, etsetera. Apre, i annan manmay ki annan leadership, parey zot kapab pe ansarz en group zenn, asistan chairperson, etsetera. Apre, nou kapab war parey bann manmay dan legliz, zot bon avek zot kouto, zot koupaye, zot balye, i ede avek legliz osi. Apre, pou katriyenm kestyon, nou demande ki bann per i devret en more people person, like more welcoming. Parey pou legliz ganny zenn, fodre legliz ki al rod zenn dan parwas. Zot pa ekspekte zis fer lanmes, fer bann rasanbleman zenn pou vini volonterman. Fodre sa per, parey lontan ler nou konnen kekfwa bann per pli aze, zot ti sorti dan sa area kot legliz ti ete, zot ti al dan lakominote, zot ti al fer bann vizit, al kot lekol, konmsi zot ti koze, zot ti annan sa bon kominikasyon avek lakominote. Apre nou ganny, fodre lanmes i vin en pti pe pli vivan, parey bann previous group in dir. Apre lomeli bann per i sipoze en pti pe, si zot kapab fer li pli eksitan, pli tousan. Like, ki zot lomeli konmsi i tous bann zenn. I pa zis tous sa bann gran dimoun, bann adilt ki pe asize, bann zenn osi, konmsi si zot tann zot mesaz dan sa lomeli, kekfwa zot ava plis. E en fason ki zot pe koz menm langaz avek sa bann zenn. Akoz lafason ki zenn i panse, i pa pou parey en adilt. Alors, ler i pe fer sa lomeli, i kapab pe fer sa zenn dekouver vreman ki pe ganny arive pandan sa bann parol ki ganny dir dan sa selebrasyon. Apre, dernyen pwen, ogmant lakantite lanmes ki zenn i anime dan parwas. So, sa i a montre ki zenn osi i annan son plas dan legliz. Mersi.